Sa gen la, Rayan? Sa k ap pran la? Ki moman m te ye? Bon, m pa renmen pou di w renmen m non. Kot aksyon poze, hein? Ou pa poze okenn aksyon ditou. Ah, kounya renmen an nan bouch. Chak lè w wè m chéri, je t'aime, je t'aime, je t'aime. Je t'aime. Lè m grangou m ap manje je t'aime nan, lè m swaf m ap bwè je t'aime nan, lè m bezwen dòmi m ap dòmi nan je t'aime nan, m ap benyen nan je t'aime nan, m ap banbile nan je t'aime nan. Tu n'es pas sérieux, Rayan. Ban m di w, èske ou pran fanm pou egare? Bon, lè m bezwen bagay, ou pa ban mwen. Epi w ap di m w ap fidèl. Fidèl! Nan ki diksyonè w wè mo sa make pou mwen? Hey! Ou pa gen lanmou lakay ou, ou pa gen afeksyon, ou pa gen karès. Si m sou yon kabann ansanm avèk ou, li di m retire rad sou ou. M retire rad sou mwen, ou moute sou mwen. Epi kounye a la w ap di m pou m fidèl? Men Rayan, ou pran m pou makak? Eksplike m si w pran m pou makak. Lanmou. Ah, lanmou sipòte tou. Ah wi, pou m gon nèg, e l pa ka satisfè dezi seksyèl mwen, epi kounye pou di m lanmou padone tou, lanmou kwa tou, lanmou espè tou. Ou pran m pou moun sòt, se la charite ki fè tou sa, ok? Pa l'amour. Ah, nan met bèt sou. Il y a des films pour ça, ok? Zanmi, tu es sérieux? Tu es pas sérieux du tout? Ki feeling ki gen lè yon nèg annik di w, cheri nou pral fè lanmou, lè m rive nan chanm avè w di m retire rad sou mwen. Ou tou dekonsantre m wi. Retire rad sou mwen pou m fè kisa? Tu manques de l'adresse. Tu dois me caresser les cheveux, me toloter. Epi w ap retire rad la an dansan, w ap fè m anvi m sou sa, non. Retire rad sou ou, epi w moute vloup. Sa l ye la? On milèt? Ryan, m p ap pran priyè, m p ap pran pawòl. Swa w al met bèt sou ou, swa w al aprann konn qu'est-ce que sa rele la femme, epi w retounen sou do pye m, paske m p ap pran w konsa. Non. Nan ka sa, lanmou pa sifi. Renmen w pandan ke mwen menm m pa jwenn anyen an retou, ou pa ka satisfè dezi mwen, epi w ap di m pou m fidèl? Nan ka sa la fò m fidèl. Nan ka sa pou m fidèl? Ok. Ok.